guys, byenvini sou chanèl YouTube mwen an jodi an, se Nidelove kòm dabitid ki antre lakay nou pou yon lòt videyo. Si se premye fwa w tonbe sou chanèl sa, premye fwa w ap gade videyo sa, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan avan w ale, bay videyo a yon like si w renmen l, si w renmen travay k ap fèt lan, ok. Peze ti bouton klòch lan konsa lè m poste yon videyo ou p ap rate l, ok. So, ou konnen lè w ap fè biznis, ou toujou bezwen foto pou fè marketing, ok. Foto pou fè marketing oubyen videyo pwodui w ap vann nan, ok. Nan videyo sa, se sa mwen pral montre w kòman ou kapab pran videyo sou Alibaba. Foto an ka fasil pou tout moun, ok. Men sa ki gen videyo yo, li pa annik fasil konsa pou jis di w ap download videyo an pou itilize pou kèlkeswa sa w vle vann nan, ok. Ann di ke nou pral chwazi yon pwodui ki genyen videyo ladan l, epi konsa m ap montre w kòman ke ou kapab download videyo sa pou biznis ou, pou kapab fè marketing pou li, kèlkeswa sou Facebook, ou ka vle poste videyo an, oubyen TikTok, Instagram, ok. M ap montre w kòman ou kapab pran videyo sa pou poste l. Ann gade, nou bezwen youn ki genyen videyo. Shoes, videos. I mean, li ka pou kèlkeswa pwodui an, m jis mete sa konsa jis pou m ka tonbe sou yon videyo. Let's see. Ok, si se sou laptop ou, I mean, prèske tout sa m fè, mwen fè l sou laptop, jan de bagay sa yo toujou mande fò w fè yo sou laptop, ok, li ka difisil pou fè yo sou telefòn. Sa se yon videyo, ok. M ta renmen pran yon lòt ki vrèman pi bèl ke sa. Ok, li pa oblije bèl oubyen pa bèl, ok. Nou jis bezwen videyo an jis pou m ka montre nou, ok. Li pa oblije bèl oubyen pa bèl. Nou ka toujou chwazi youn nan fason pa nou, ok guys. So, si se shoes, si se valiz, kèlkeswa sa nou wè an, nou vle fè marketing ansanm avè l, nou kapab pran l konsa. Ok, so, ann di si w vle pran videyo sa konsa, pa bliye si w ap pran videyo an, pa pran l si l gen non biznis lan sou li, ok. Pa pran li si l genyen logo biznis Alibaba sou li, ok. Pa pran. So, premye sa pou fè, w ap fè yon klik dwa, epi w ap di inspect element, ok. Lè w ale la konsa, li pral mennen w nan yon lòt paj, ok. Konsa w ap kapab jwenn videyo sa pou kapab pran l. Men si w di w pral jis download li, li pa fasil, ok. Fòk ou vini la konsa, epi w ap wè kote ki di video, you see video. Ok, so, videyo an pral parèt la konsa, ok, there you go. Epi, ok, videyo an parèt la konsa, epi se konsa la ou pral fè yon klik dwa, ok, epi ou di download video. Ok, so lè videyo an fin download, sa pral depann de jan laptop ou ye, ok, se lè sa li pral parèt kote ou gen bezwen lan, w ale la mwen menm, se la m ka wè videyo mwen genyen, mwen di mwen klike ladan, epi la kounye a videyo an li deja nan laptop mwen, epi mwen pral chwazi ki bò mwen vle videyo sa ale, pafwa pi souvan m jis yo ale nan foto, paske l ap pi fasil pou mwen pou m jis ajoute yo nan foto. Ok, bon, alò ou ka chanje l. Ok, ou ka chanje non an la, epi ou chwazi nan pati sa, si se nan download ou vle l ye, oubyen si se nan kèlkeswa non, kèlkeswa non, kòman m ka di, nou wè sa m te di, ok? Kèlkeswa, yeah. I can't talk. M pa ka pale tou la. Ok, so, kounye a videyo sa la, lè w gen bezwen li, èske m te mete l nan download? So, lè w gen bezwen videyo sa kounye a pou fè marketing, oubyen pou kapab poste li nan Facebook Ads, ou ka jis itilize videyo sa nan fason sa. So, mwen espere ke youn nan nou te gen bezwen enfòmasyon sa, ok? Mwen espere ke li ede youn nan nou kanmenm ki te gen bezwen.